Bonjou, bonswa tout moun, byenvini, byenvini, sa se katriyèm videyo nou anndan fòmasyon dropshipping nasyonal la, kote w aprann vann yon seri de pwodwi fizik sou entènèt la sanw pa bezwen gen yo lakay ou. Si toutfwa apèn tonbe sou videyo m, ou gen dwa pa konnen de kisa nap pale la. La se montre map montre fè kòb sou entènèt la. Moun ki itilize l yo gen rezilta, ok, gen rezilta, tout sa wap gade la se rezilta moun ki swiv fòmasyon sa yo gratis wi, yo itilize l, yo fè kòb avèk li. Map kite lyen yo nan deskripsyon videyo sa, lyen de fòmasyon yo, aprè al swiv yo pou ke ou menm ou ka fè menm jan avèk moun sa yo, itilize l pou kòmanse fè kòb sou entènèt la osi. Mwen menm se de sa m viv, e sa fè mwen map montre nou kòman nou menm nou kapab arive viv de li menm yon jou osi. Nan videyo sa nou pral aprann kòman nou kapab fè piblisite anndan Mercado Libre a. Nou pral itilize Mercado Ads. Ane pase m te bay yon ti bagay vrèman senp nan fòmasyon avan, men la a mwen pral ba nou yon bagay ki nètman diferan, ok, ki pral ede nou pou nou vann anpil anpil anndan Mercado Libre a. Prete anpil atansyon nan videyo sa, paske sa m pral ba nou an la a, se fin swiv videyo a, ale sou Mercado Libre a, plake l pou ke nou menm nou kapab jwenn rezilta. Men pa bliye, sèl fason ou kapab sipòte kontni sa yo se lè ou like videyo a, ou kòmante, ou pataje. Si ou poko abòne, abòne. Lè konsa YouTube la ap wè m ap fè yon sipè travay konsa, l ap rekòmande videyo sa a plis moun toujou, e chanèl sa ap gen plis moun ki abòne avèk li, e sa ap motive m plis toujou pou m kontinye vini avèk fòmasyon gratis sa yo sou chanèl la pou nou. Avan n ale pi lwen, mwen pral montre nou rapid rapid ke piblisite sa nou pral aprann kreye avèk mwen an, li deja gen vant ki fèt ladan l. Mwen fin fè videyo a, pandan m ap edite li, m wè gen yon vant ki fèt, m di ban m fè ti bout videyo sa pou m ka fouye l anndan kontni an, pou nou ka wè gen rezilta. Se pa vin di m vin di nou pou n al fè, men sa m fè yo, yo bay rezilta egzakteman. N ap wè la, anndan videyo a, lè n ap gade piblisite a, lè m ap fè piblisite a, vant sa te tou fèt pandan m ap fè videyo a, li te fèt avèk 6 è 18. N ap wè lè vant sa te fèt la. La sa fèt aprè videyo a, a 6 è 33. Vant sa osi li fèt aprè videyo a, a 7 è 29, ki se vant ki fèt avèk piblisite a. Videyo a m fin fè l nan 6 è a, nan 7 è li deja gen vant ki fèt ladan l. M pral montre nou avèk piblisite li vann reyèlman. N ap wè la, venda por publicidade. Grenn vant sa m fè a la, m fè 15 riyal sou li. Paske m achte pwodui a a 96 riyal nan founisè a. N ap wè la, m ap genyen 111 riyal k ap rete pou mwen. 96 riyal mwens 111 ap rete 15. M fè 15 riyal sou grenn vant sa la. Andan piblisite a la, m gentan gen yon 15 riyal ki garanti la. N ap wè la, gen rezilta, kontinye swiv videyo a, aplike sa m ap ba nou yo, pou ke nou itilize yo pou nou kapab jwenn rezilta osi. Premye bagay n ap bezwen fè, n ap vini kote non nou ekri a. Ok? Epi n ap vini nan opsyon sa la ki se Publicidade. Klike sou li la. Lè n rive nan pati sa la, n ap vini nan opsyon sa ki se Criar campanha. Prete anpil atansyon. Si n ap gade la, n ap wè tout sa yo la se piblisite mwen deja monte deja. Tout sa yo la, ok? Tout sa yo la nèt. Bon, m wè si m gen yon total la de 57 piblisite m kreye deja. Wè, 57 campanhas mwen kreye sou kont sa deja. N ap vin nan opsyon sa ki se Criar campanha. M klike sou li. Lè m rive la, gen 3 opsyon sa yo la. Gen rentabilidade, crescimento, visibilidade. Sa se pou pwodui w deja gen k ap vann anpil. Pwodui sa la ap vann anpil, w ap vini la, w ap kreye yon piblisite, w ap mete l ladan l. Dezyèm opsyon sa, se pwodui w genyen k ap vann yon grenn jodi a la, yon grenn demen ki pa tèlman vann anpil. W ap vini la, ou kreye yon piblisite pou li. Lè sa w ap boule plis kòb, ok? Twazyèm sa, se pou pwodui ou apèn mete yo ki poko gen vant, ou bezwen pou yo kòmanse gen views rapid rapid. Lè sa y ap gen views e y ap gen anpil chans pou yo vann osi. Ou vini la, ou kreye yon piblisite. Sa ap fè w peye plis kòb toujou. Sa m toujou rekòmande a, se premye a. Mwen toujou rekòmande nou swiv tout teknik mwen bay yo. Epi nou fè pwodui yo kòmanse vann pou nou vini nan premye opsyon an, pou nou kreye yon piblisite pou nou mete l ladan l. Se sa k fè m pral kreye yon piblisite avèk nou nan sa la. Menm jan m ap montre nou kreye piblisite nan premye opsyon an, nou ka kreye nan dezyèm nan, nan twazyèm nan osi avèk menm metòd m pral itilize a la. Menm jan m pral montre l la, nou kapab itilize l konsa osi. Ok, m ap vini nan Seguinte. Nou gentan pran premye opsyon an, n ap vini nan la pou n klike. Nan pati sa la, yo mande pou nou chwazi pwodui n ap mete anndan kanpay sa la. M ap vini, m ap chwazi pwodui sa k ap vann anpil yo, m ap pran sa, l ap vann anpil. M ap pran sa, l ap vann anpil. M ap pran sa k ap vann anpil. M ap pran sa osi k ap vann anpil. Sa m p ap pran, se katalòg li ye. M ap pran sa k ap vann anpil. Te m pran sa osi k ap vann anpil. Kiyès ankò m ta pran la? Sa pa mal osi. Sa pa mal. M panse sa ka ale tou. Bon, m ap pran sa yo sèlman. M gen lòt m te ka pran la toujou, men m ap pran 9 sèlman. M pa rekòmande nou pran anpil pwodui pou nou met nan piblisite. N ap pran jiska 10, ok? Jiska 10 pwodui nou mete. Sa k ap vann anpil yo, ok? Kounye a n ap vini la a pou nou klike nan seguinte. M ap klike opsyon sa la. Lè n rive nan pati sa a, yo mande pou nou mete yon pousantaj la a nan akos la. Sa n ap fè? N ap mete l 3 pousan. Lè m mete l 3 pousan, m te ka mete l 5 pousan, m te ka mete l 10 pousan, m te ka mete l 15 pousan. Men m mete l 3 pousan nan kòmansman an. Lè piblisite sa a kòmanse mache, m wè gen vant k ap fèt ladan li, mwen gen dwa vini la, m mete l 5 pousan. Si m wè l kontinye ap vann toujou, m ap vini mete l 7 pousan. M pral ogmante li konsa l ap bay plis vizibilite, konsa pwodui sa ap rive jwenn plis moun toujou pou yo kapab achte l. Se sa k fè m rekòmande nou kòmanse avèk 3, ok. Si nou wè ke l pa bay tèlman rezilta, nou gen dwa vini, nou ogmante l, nou mete l a 5. N ap vin nan opsyon sa a, n ap aktive li, epi n ap mete 5 pousan sa la. Ok, sa se yon sipè estrateji m ap ba nou la. Lè nou mete 5 pousan sa la, sa vle di ke si moun k ap fè piblisite a, se 3 pousan l mete tou, nou menm pou pa nou ka pase anlè, algoritm ou an, l ap itilize pousantaj sa ki anba a, 5 pousan. Ok, olye l itilize 3 pousan an, l ap itilize 5 pousan pou ke pwodui la, li ka voye l anlè. Lè m te pale de pou nou ogmante sa, lè n ap ogmante sa, n ap bezwen ogmante pati sa anba la osi, ok. Lè nou vin la nou mete 5 pousan, nou gen dwa vin la nou mete 7 pousan. Ok. La, lè nou mete l konsa, si lòt moun nan, jan m esplike nou an, si lòt moun k ap fè piblisite a, li gen 3 pousan menm jan avèk nou, algoritm ou an, l ap fè w peye pou 5 pousan sa la. Lè sa w ap peye plis kòb, men l ap voye l anlè lòt moun yo. M espere ke nou konprann pati sa la. Kounye a la, n ap vini nan opsyon sa la pou ke nou ba l yon non. M ap vini, m ap mete teste 05. Sa se yon tès m ap fè, m bay l non an konsa. Ou te gen dwa mete la, oferta, ok. Ou te ka mete l konsa. Mwen kòm yon tès, ou ka ba l nenpòt non ou vle, ok. Kòm yon tès, mwen mete teste 05. La yo mande pou mete yon kantite kòb la. Sa se kantite kòb ou prè pou boule pou chak jou. Men pa enkyete nou, kantite kòb sa li p ap boule total la vre. Lè si mete 50 reais sa la, li p ap boule tout 50 reais la. Mwen rekòmande nou mete 50 reais oubyen 60, 70, men pou pi piti, n ap mete 50 reais. Met 50 reais la, men pa preokipe w, li p ap boule tout 50 reais sa nan yon sèl jou a. Nan opsyon sa la, m rekòmande nou dezaktive l. Paske si n kite sa aktive, lè si 50 reais sa ta boule nan yon jou, paske si pwodui w mete yo se yon pwodui ki gen anpil demann, epi ou mete yon akos la ki vrèman wo nan pati sa, l ap boule anpil kòb. Ok, 50 reais sa, lè m di li p ap boule l nan yon sèl jou a, se paske kantite akos sa m mete a, pousantaj akos sa m mete a, li pa anpil, li p ap boule anpil kòb. Men si m te vin la, m te mete 10 pousan, 15 pousan, lè konsa, li te ka boule 50 reais sa nan yon jou. Si 50 reais sa fini, li t ap ogmante l otomatik. Sa vle di, si 50 reais sa boule nan jou a, w ap wè li mete 10 sou li, li mete 15 sou li, pou ke li kontinye vire toujou. Kounye a la, si 50 reais sa fini, pandan m dezaktive sa la, l ap sèlman kanpe pou lòt jou a, pou l pran kòb ankò, pou l kontinye mache. E sa k fè mwen rekòmande nou dezaktive sa lè nou mete yon akos ki wo. Men si toutfwa nou pa mete yon akos ki wo, nou pa bezwen preokipe nou, nou gen dwa kite l konsa la. Ok, mwen m ap retire l paske m gen pwodui la ki gen anpil demann nan pwodui sa m mete yo, sa ka rive l depase l. Ok, m ap vini la, m ap klike nan Criar campanha. Sa w tande a tou, se fini. La m gintan gen yon campanha ativa la, ok. Piblisite m gintan kreye la. Sa n ap bezwen fè, n ap klike nan yonn nan de opsyon sa yo la, ok. M ap klike nan Revisar campanha, sa m sot kreye, m ap klike nan sa pito. Ok, sa se piblisite mwen apèn monte a. N ap wè, sa konn rive, kantite pwodui nou mete yo pa monte. Sa konn rive pafwa. Pou kèl rezon sa konn rive? Lè m mete yon pousantaj ki vrèman ba la, kantite pwodui m mete yo, yo pa monte, tout nèt pa monte. M panse se sa ki koz. Paske a plizyè repriz lè m mete yo ba konsa, gen anpil nan pwodui m mete yo ki pa monte. M te mete 9, n ap wè se 6 ki monte la. Ok? Men sa pa pwoblèm. N ap vini anba la, n ap wè tout pwodui m te mete yo. Ok? Gen ladan yo, jan m di a, gen 3 k pa monte, san pwoblèm. Men se sa yo k monte. Se kantite sa yo k monte. Ok. La, piblisite a gentan kreye la. N ap wè la, mwen gen tout sa yo aktif. Pafwa w konn kreye yo, epi lè w vin la, ou wè yo nan pati sa la. Ban m. Ok. Si w kreye l, ou vin la, ou wè l konsa, w ap vin, w ap tcheke sou li pou w aktive l. La, mwen aktive l. Epi, lòt bagay ankò, n ap wè pati sa yo la, se cost per click, kantite kòb ou depanse pou chak moun ki klike sou li. Lè w vin la pou gade piblisite sa, si l ap byen mache, si l ap byen pèfòme, ou kreye l jodi a la, demen vin sou li pou w ka wè èske l ap byen pèfòme. W ap vin nan pati sa la ki se cost per click ya pou wè kantite kòb ou peye pou chak klik. N ap vini la, n ap wè opsyon sa la ki se vant ou fè avèk piblisite a. Chak grenn vant ou fè l ap monte la. Si te 5 vant ou fè avèk piblisite a nan pwodui sa la, l ap parèt la. Kantite kòb ou fè avè l la, l ap monte la. Pwodui sa li vann 148 reais, 148 reais. Si te yonn mwen vann, l ap monte yonn la, epi l ap monte 148 reais la. Lòt opsyon sa la ki se investimento, m vin la. Opsyon sa ki se investimento a, kantite kòb mwen boule pou li a, l ap parèt la. Ok, si te 5 reais, si te 10 reais, l ap parèt nan pati sa la. Lè nou vini, se sa yo n ap bezwen gade pou nou wè èske nou ka kite anúncio a kontinye mache nan dan piblisite a oubyen non. Si nou wè l ap mal pèfòme, nenpòt anúncio nou vin la nou wè k ap mal pèfòme, n ap sèlman vini la, ok, nan opsyon sa la, nou klike sou li, epi nou vini nan pausar mesmo assim. M klike, epi mwen poze li. M ap kite rès sa yo la kontinye aktif, pou yo kontinye mache anndan piblisite a. Ok? Kounye a la, si m bezwen reaktive l ankò, m vini, mwen reaktive l. Sa a se yon bagay n ap bezwen fè chak jou. Pa kite piblisite a mache la epi bliye si nou te monte yon kanpay la, ok? Toujou gade chak jou, verifye kantite kòb ki boule, kantite kòb n ap gate pou klik. Si nou vle pou l kontinye mache, se nou pou konnen, si nou mete yon pwodui n ap fè 20, 25 riyal sou li, kantite kòb pou klik n ap envesti a se 15 santim, 20 santim, 25 santim, li gen dwa pa pwoblèm, paske kantite kòb n ap fè sou li a, li vrèman anpil. Li gen dwa ap envesti 25 santim, 30 santim, 50 santim pou klik. Li pa pwoblèm jiska mentnan, sa pral depan de kantite kòb w ap fè sou pwodui a. Sa se yon bèl grenn teknik m apèn ba nou la, kenbe sa. W ap analize yo, ok, sa pral depan de kantite kòb w ap fè sou pwodui a. Si pwodui a ap fè anpil kòb sou li, w ap gade èske kantite klik la l p ap deranje w. Kantite kòb pou klik la l p ap deranje w. Si 50 santim pou klik la p ap deranje w, kite l kontinye mache. 60 santim pou klik p ap deranje w, kite l kontinye mache paske ou konnen si w vann pwodui sa, si 5 moun klike epi w vann yonn sou chak 5 grenn moun ki klike yo, ou gentan konnen w ap fè 25 riyaz, w ap fè 20 riyaz, w ap fè 15 riyaz. Li pa deranje ditou ditou. W ap analize pou klik la, depan de kantite kòb ou pral fè sou pwodui a lè w vann yonn. Sa a m kwè ke nou pran teknik sa la. M moutre nou kòman pou nou kreye l, kòman pou nou analize l. Lè pou nou vini pou nou analize l la, se menm bagay la n ap fè. Te m vini la pou m moutre nou. N ap antre sou Mercado Livre a. M vin la a. M ap vini nan, m wè. Sa son pwodui, se menm pwodui a m vann la, n ap gade. Pandan m ap fè videyo a la, li 6 è 22 la, mwen vann menm pwodui sa la avèk 6 è 18. N ap wè anlè la, 6 è 18, mwen vann pwodui mwen di nou k ap vann anpil nan moman. Bagay la pa gen maji ladan li, se sa m montre nou yo al fè l epi nou menm pou n ap jwenn notifikasyon sa yo osi. Ok, sa son pwodui mwen apèn vann la, te m tounen pou m pa montre done kliyan. Pwodui sa la, chak grenn vant m fè la, m fè 25 riyal sou li. Wè, chak grenn vant mwen fè nan Flex, m fè 25 riyal. Lè se pa Flex, mwen pa fè kantite 25 riyal sa. Men lè se Flex, se 25 riyal mwen fè sou li. Lè m vann li pa, pou m voye l pa Correios, m ap fè yon 15 riyal sou li. Ok? Men lè se Flex, sa son Flex li la, yo mande pou m bay motorista mwen an. Ok? Sa se yon Flex, m ap fè 25 riyal sou li. La pa gen maji, se sa m ba nou an. Al aplike l epi pou ke nou jwenn rezilta. N ap vini la pou nou analize piblisite, n ap vini la nan opsyon sa ankò, nou vini nan publicidade. Epi lè nou rive la, n ap wè sa m te kreye a, tèchi. Ok, tout sa m kreye, n ap wè tout sa nou kreye yo la, n ap wè tèchi a. N ap antre la pou ke nou analize l. Ok, m te gentan montre nou kòman pou nou analize l la. N ap antre pou nou analize l. Si tout fwa l ap byen mache, n ap kite l kontinye mache. Si tout fwa l p ap byen mache, piblisite a pa gen okenn pwodui ki byen pèfòme, n ap vini nan opsyon sa la, pou nou poze li, ok. N ap sèlman rale sa pa bò isi, nou poze. Men m p ap bezwen poze sa la. N ap sèlman vini nan pause la epi l ap poze. M p ap bezwen fè sa la. M espere ke nou te konprann tout bagay. Bon, nou ka remake, se te vrèman senp, pa gen anyen ki konplike la. Se sèlman ale sou Mercado Livre a, jan m toujou di l, plake sa m sot ba nou an pou ke nou menm nou jwenn rezilta. Men atansyon, toujou verifye chak jou kantite kòb ki boule nan piblisite a. Gen moun ki konn mete yo epi yo bliye. Lè konsa, lè yo gade yo wè yo dwe 500 reais, 1000 reais. M pa vle pou sa rive nou, ok? Nou toujou prete anpil atansyon avèk sa. Lè nou leve nan maten, verifye konbyen kòb ki boule. Si gen anons yo pou nou poz yo, poz yo. Si gen nou wè k ap mal pèfòme, sèlman poz yo pou ke nou pa kontinye boule kòb. Paske sa li, se kòmsi yon tès li ye. N ap teste pou nou wè pwodui k ap mache yo. Nou ka monte yon piblisite, epi li pa tèlman mache, ok? Li boule kòb, li pa tèlman mache. Lè konsa, lè nou verifye chak maten, n ap gentan wè èske pou nou poz li oubyen non. Mercado Livre li toujou rekòmande pou ke nou kite piblisite sa a vire pou pi piti 7 jou. Menm si l t ap boule anpil kòb, kite l vire. Mwen menm, mwen pa rekòmande sa. Sa a se pou moun ki gentan gen yon bon mwayen nan men yo. Tankou mwen, m gen dwa mete yon piblisite la, li mèt t ap vire toudoubyen, pa gen pwoblèm, ok, paske m gentan konnen ti kòb la k ap pase a, m ap rekipere l aprè. Men ou menm k apèn ap kòmanse a la, m pa rekòmande sa pou ou, ok. M pa rekòmande pou al pran kòb nan pòch ou pou ap mete nan piblisite pou kite l ap woule pou 7 jou. C'est sûr que envesti a l toujou bon, men pa egzajere, ok. Toujou prete anpil atansyon pou ke nou wè èske piblisite a li boule anpil kòb oubyen non. M panse ke randevou a kase pou pwochen videyo kote mwen pral pote plis estrateji pou nou. Abòne, pataje, like, kòmante.